Mwen di m pap tiye paske m poko konn tiye moun, men kidnapin te kidnape m, nou vin lage m, nou mande m de chwa, rete avè nou oubyen mouri, kisa k pi fasil? Yo poze m kesyon an omwen de twa fwa, twazyèm chwa, mwen dakò ansanm avè yo pou m rete. Men m te jis bezwen pou m sove. Pandan m bezwen pou m sove, lè m fè fason pou m sove. Tout jan m fè m wè m pa ka sove. Wè sove jodi a m vin arive pou m sove a, se depi madi yo vin tiye yon frè m. Kòman frè w la rele? Frè m nan, yon patnè ki rele Wilbe. Yo vin tiye l. Pandan yo vin tiye l, Pandan yo vin tiye l, kounya m di kèt, si nou kenbe m konsa, nou kenbe frè m, nou tiye frè m, fò m sove. Ok. Enfòmasyon yo fè kwè ke w touye yon dam. Kòman w tiye dam nan? Dam nan, se yo ki te fè m tiye dam nan. M pa t ap tiye dam nan paske yo gentan kole zam bò kou m, yo di fò m tiye dam nan. M di pa tiye l, mwen ka mouri. Yo fè m bay dam nan yon bal. Ki bò bal bal la? Sou kè. Nan kè? Yo fè m bay dam nan yon bal sou kè, dam nan pa mouri, yo fin tiye dam nan. Men e pa mwen ki fin tiye l. Pou le moman m rive la jodi an, se pa mwen ki ta renmen rive la. Men si nan sitiyasyon m rive la, se paske lè m vin arive m vin sove, mwen vin depoze zam yo a. Kote moun yo te konn kidnape yo, mwen sove. Pandan m sove, Gen yon bandi ki se nèg Kenskòf tou, misye rele. Kòman misye rele? Kòman bandi a rele? Li rele Ti Nònò. Kounya, m di kèt, si Ti Nònò konnen m sove, l ap tiye m. Kounya Ti Nònò, mwen, lè l vin konnen m vin sove, li vin lage dèyè m pou l tiye m. Li fè mare m. Lè l fè mare m, moun li fè mare m nan, moun nan lage m pou m dòmi lakay li. Moun li fè mare w la, kòman l rele? Moun li fè mare m nan, yon mesye ki rele Ti Je. Donk Ti Je lage w menm? Ti Je lage m, mwen dòmi lakay li. Pandan m dòmi lakay li, padon? Ki bò kay Ti Je ye? Ti Je rete yon kote ki rele nan Bannann. Lè m fin dòmi lakay li, chans pou mwen, gen yon dam ki mouri. M t ap pale avè nou anlè paske nou t ap ban m kou, sa fè m pa t pale avè nou. Gen yon dam ki mouri, yo pran ti, yo rele Ti Je pou l al fè koneksyon nan antèman pou l pase limyè. Pandan li pral fè koneksyon, m di kenpòt fason, m ap sove. Paske depi kitan l lage m konsa, se sove w fè pou m sove. Ok. W ap ba nou manti fò n detache w monchè. Men kòman, m ap di w. Se pandan nèg yo vin, lè m vin rive anlè a pou m vin sove. Mwen sove, mwen pase ka yon dam yèreswa, mwen dòmi. Kòman dam sa rele, dam ou pase lakay li? Mwen pa konnen dam nan rete anlè do platon, pi kot nan zòn Kazèk Ti Renòl. M te gentan al kot Kazèk Ti Renòl pou m pale a Kazèk Ti Renòl de sove m sove a. Men nan ki fason m ap sove, men nan ki, men sitiyasyon m. Li rele Nazè ki se Kazèk Kenskòf lan. Li ret menm kote avèk, prèske ret menm kote avèk depite a. Ok. Nan baz nèg ou te ye yo, kòman baz sa te rele li menm? Mwen kote yo te kenbe m nan, yo te kidnape m nan, m te tou ret lan. Nan baz nèg yo. Baz ou te ye a menm, baz ou te finalman entegre, ou te finalman entegre, pa vre? Kòmsi. Kòman baz sa te rele? Tout pati baz la nèt? Wi. Baz la te rele Izo 2. Izo 2. Reponn byen, reponn byen. Padon? Kòman baz la te rele, reponn byen. Izo 2. Ok. E èske yo fè anpil bagay, nan moman ou entegre l la, èske ou gentan viv anpil bagay ke mesye yo fè nan zòn sa a? Mwen menm, m pa ka di w ke yo viv fè anpil bagay anfas vizaj mwen. Men si zòrèy m ap bon mwen, paske depi lontan mwen se yon moun ki renmen tande emisyon, m toujou ap tande TT. M konn kache, met kas mwen nan zòrèy mwen, m ap tande TT. M ap tande enfòmasyon de yo, paske yo kenbe m, yo kenbe m, yo mete m kafou bèt. M ap tande enfòmasyon lè TT ap bay enfòmasyon de yo. Alò, ban m di w, dam sa yo fè w bay bal nan kè a, lè w ap ba l bal, èske kè w pa fè w mal? Wa mwen kè m fè m mal. Aprè m fin tiye dam nan, mwen kriye paske mwen gen manman. Sèl manman m ki rete. Mwen gen manman, mwen vin kriye. Lè yo vin gen kontwòl m ap kriye, yo di m konsa yo pral tiye m. Pa rapò de dam nan. Ban m 5 non nan baz ou te ye a. Ban m 5 non ou konnen. 5 non m konnen? Kote m te ye a, mwen konn Willy. Willy? Willy. Misye gen yon lòt ti non ki rele Ti Pyè. M konn yon jèn nonm ki rele Koukou. Apre sa, gen youn ki rele Makenle. Se Albert.